Hecho por moi. Idéal para mi cabello. Bonjou, bonswa tout bèl, tout bo abone m yo. Kijan nou ye? Pa kot ti tan nou konn ki videyo m pote pou nou jodi a. M ap di nou eskize m wi, m te gen pou m te vini ak videyo pou nou, m pa t gentan vini avè l. Nou ka wè jan figi m vrèman fatigan. Nou ka wè jan m ye, jan m debachi, zong mwen pa fèt. M pa fè makiyaj, tèt mwen pa penyen, m gen konbyen de jou m pa lave cheve. M ap di nou timoun m vrèman pa gen tan, m gen anpil bagay k ap pase. M vrèman pa gen tan, nou konnen. M t ap kreye yon paj, m kreye yon paj kote pou m te vann, se egzakteman sou paj sa m t ap vin pale nou sou afè de tiraj la. M te vle kreye paj la anvan pou m te vini esplike nou kijan tiraj la fèt, m te vle pou tout bagay, pou m met tout bagay nan plas yo, anvan pou m te esplike nou kijan tiraj la ap fèt, timoun. M ap pase yon ti kal krèm nan vizaj mwen, ok, pou m parèt yon ti jan, nou ka wè jan m vrèman debachi. Nou ka wè jan m debachi, m pa gen tan, m pa gen tan, m ap di nou. M tounen nan gym mwen, nou konn tout bagay se mwen menm. Anplis, paj la m kreye a, waw, m vrèman etone, m vrèman, vrèman, vrèman etone. M rete m panse, m jis di, e pa pito m kreye yon paj Instagram kote m ap vann, kote m ap vann rad nèf e rad, yon seri de rad m pa itilize non plis. M te di, pa pito m fè yon paj Instagram pou m te kapab vann rad sa yo, pou m te kapab rekipere anpil lajan, paske nou konnen m se yon moun ki renmen gaspiye kòb mwen nan achte rad anpil anpil, epi tou yon seri de rad m achte m pa menm mete yo, m fin achte yo aprè sa m pa renmen yo ankò, osinon rad ki la m pa mete, k ap anbarase pye m. M te di, pa pito m fè yon paj Instagram kote m ap mete tout rad sa yo, m kapab vann yo, m kapab rekipere anpil lajan. Se konsa, sa te pase nan tèt mwen, epi m di, ban m fè paj la pou m kapab mete rad yo. Epi vrèman timoun, m fè paj la, paj la poko menm gen omwen yon semèn, aprè m te fin poste dènye videyo m te poste a. Yon semèn paj la genyen depi mwen kreye li, m ap mete foto li la. Epi konsa m wè m ap vann, m ap vann timoun, ou konnen lè w vann, lè se biznis sa yo w ap fè, lè w vann, lè moun nan mande w yon bagay, fò w al pote l ale. Epi tou fò w la, fòk ou fè foto rad la, tou sa. Tout sa m t ap regle ki fè nou pa t janm wè m nan, epi m gen anpil lòt bagay ankò m vin esplike nou, ok. M di si se konsa bagay la ap mache, m ap pran sa plis o serye. Pou m te ka al achte rad epi fè foto, mete sou paj la pou m te ka vann. Brèf. Egzakteman la m te vle vini ansanm avèk nou pou tiraj la. Kòman m ap fè sa? Ou pral swiv mwen sou Instagram, w ap tag 5 zanmi w, 5 zanmi w sa yo ap swiv paj la. Ok, 5 zanmi w sa yo ap swiv paj la. Epi se konsa w ap patisipe nan tiraj la. Ok, nou tande byen kijan m di? M ap kite link Instagram nan, nou pral sou Instagram, n ap swiv mwen. N ap swiv mwen dabò. M gen 2 paj Instagram. Paj kote m ap vann, paj kote m ap vann, paj kote m ap vann, paj biznis lan avèk vrèman paj Instagram pa m nan. Vrèman paj Instagram pa m nan se pa nesesè. Se sèlman w ap swiv paj Instagram biznis lan. W ap swiv li. Epi w ap wè dènye foto m lage a. Dènye foto m ap lage a, w ap wè kote ki di giveaway la. W ap tag 5 zanmi w, w ap like li, epi tou w ap poste li nan estati w, w ap poste li nan estati w, w ap tag paj la, w ap tag mwen ladan l, byen si, w ap tag mwen ladan li, epi mwen menm pou m ka wè ou tag mwen, ou tag 5 zanmi w yo nan kòmantè a, epi tou ou like. E sèlman sa, sèlman n ap fè. Byen senp. Byen senp, byen senp. M te fè yon premye tiraj, kote mwen te di konsa, pou yon moun te voye zanmi yo, moun ki voye plis moun, moun ki voye plis moun, se yo menm k ap genyen. Kounya la, se pa konsa m ap fè l. M ap jis fè l. M te jwenn anpil pwoblèm avèk bagay sa. Moun yo voye yon pakèt moun k al di, m vini pou entèl, m vini pou entèl, m vini pou entèl, m vini pou entèl. Moun yo pa ni abòne, yo pa ni gad videyo a, yo jis vini yo mete, m vini pou entèl, yo la yo plen chanèl la avèk spam, ok, yo plen m spam, apre sa, yo ale m pa janm tande yo ankò, ok. M te bay tout moun prim yo, tout moun ki te genyen yo m ba yo prim yo, genyen ki te di m yo pa vle prim, ba yo lajan an pito, kisa m te di m ap, ok, kat m te di m t ap mete, moun yo genyen ki te di non, m pa bezwen kat, voye lajan ban mwen, m voye transfè ba yo, apre sa m pa ni tande yo ankò, m pa janm wè yo sou chanèl la, ok, m ap di nou, si n ap fè yon bagay fè l serye, si w ap fè yon bagay fè l serye, pa gen moun ki met kòd nan tèt ou, pa gen moun ki fòse w, si w ap fè yon bagay a volonte w, fè l serye, an nou fè l serye, ok. Nou de granmoun nou pa timoun. Mwen menm si nou wè m, m pa yon moun k ap mache fè giveaway isit, tiraj isit, tiraj lòt bò. Si m vle fè yon bagay, m vle, ok, m vle l nan benefis pa m tou. Se pa senpleman ke woy m pral fè yon bagay, m pral fè lemond kado, m gen kado pou m bay tout lemond. Non, m vle bagay la nan avantaj pa m tou, ok. N ap swiv paj la. Apre sa, n ap tag 5 zanmi nou, n ap tag mwen nan stati nou, avèk menm imaj sa, n ap pran imaj sa, n ap poste l sou estati nou, n ap tag mwen ladan l. Epi, m ap pran non tout moun ki patisipe nan tiraj la, m ap pran non tout. Mwen pral ekri yo nan ti papye, osinon gon paj espesyalman pou sa, kote ou fè tiraj, li menm menm, li chwazi. M poko konn kòman m ap fè sa, men m plis kwè m ap ekri nan ti papye, pito, kote m ap vin fè yon videyo pou m moutre tout non lis moun ki patisipe nan tiraj la, m panse l ap pi bon konsa, ok. M ap vin fè tiraj la devan nou nan yon videyo. M ap poste videyo sa sou YouTube, sou chanèl sa. Epi tou, m ap eseye poste l sou estati Instagram biznis lan osi. Ok, se konsa m ap fè tiraj la. Brèf, m panse m pale twòp. Epi, se la m ap mete fen ak videyo a, m ap di nou abòne. Epi tou, like videyo sa, m ap ekri link lan nan Instagram nan, al patisipe nan tiraj la sou Instagram. Si toutfwa ou pa ta jwenn paj la, vin di m sa nan kòmantè la, m ap siveye tout moun k ap patisipe nan tiraj la, di m sa nan kòmantè la, m ap kite paj la, a tout logo a pou nou wè kòman li fèt, ok. Pou nou wè kòman li fèt, pou nou pa konfonn lòt paj avèk paj Instagram nan. Epi tou, mwen ti jan bouke timoun. M vrèman fatige. M konn nou konnen m ap fè espò, m ap monte blablabla, isit lòt bò, biznis k ap fèt, lajan k ap fèt. Fò nou fè lajan timoun. Nou renmen gaspiye lajan, fòk nou fè lajan. Epi tou se la m ap met fen ak videyo a, m ap di nou m ap tann nou e trè byento, trè byento, m ap vini avèk videyo tiraj lan. Sa p ap pran anpil tan. Sa p ap pran anpil tan pou l fini. M kwè nou tout ki pral patisipe nan tiraj la, m ap anonse ki dat tiraj la ap fini nan Instagram. M panse n ap okouran de tout bagay. Bye! À la prochaine!.